Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou lè nou rankontre ansanm pou nou kapab fè ti dyalòg nou, jan nou toujou abitye fè l la. Jodi a nou pote pou ou yon lòt videyo kote nou pral pote yon ti, nou pote yon ti konsèy pou ou, ou menm k ap soufri, m pa konn ki fason ke w ap soufri, ou menm k ap soufri sitou avèk fiyanse a oubyen mari a, madanm nan, tou sa, sitou soufrans ekonomik, dè imilyasyon ke w ap resevwa, nou pote yon ti konsèy pou ou. Men avan menm nou rantre nan videyo nou, nou santi n ap manke si nou pa remèsye ou menm ki toujou bay yon ti tan pou kapab gade e pataje videyo nou yo, nou remèsye w pou sa, e ou menm ki poko fè sa, fè sa. Jan nou te anonse a, nou pap rete, nou pral fè yon ti kout, nou pote yon ti konsèy pou ou. Dèfwa, n ap imilye, sosyete ap imilye nou oubyen zanmi, fanmi ap imilye nou parapò de kòman ekonomikman palan nou ye. Petèt mari a p ap travay oubyen fiyanse a p ap travay, li pa, nou pa kapab sipòte lòt. Gen moun ki menm ap pale poukisa se entèl, poukisa ou entèl nan vi w, sesi, sela. Anpil koze y ap repete. Jodi a nou pote yon ti konsèy pou ou. Jodi a nou vle fè yon ti kout pale de Kanaran, nou vle fè yon ti kout pale de Kanaran e dezè. Pou rive nan, pou rive Kanaran, fòk ou pase pa dezè a. Fòk ou pase pa dezè la. E nan dezè a, gen tout tip de soufrans. Men si mwen pa aksepte rive Kanaran, si mwen pa aksepte pase nan dezè la, mwen p ap janm ka rive Kanaran, paske pou m rive Kanaran, fòk mwen pase pa dezè la. E nan yon dezè, gen tout tip de soufrans. Gen swaf, ou swaf ou pa jwenn dlo, se solèy sèlman ke ou wè, ou grangou pa gen manje. Sa vle di, gen anpil soufrans nan dezè la. Si ou malad, la pa gen kenn swen w ap jwenn paske se yon dezè. Men dèfwa, konn gen konsèy ki pote plis pou moun ki marye, men moun ki menaj yo, oubyen fiyanse yo de preferans, yo pa jwenn moun ki konseye yo. Sepandan, si nou vin rive marye, nou te menaj, nou te fiyanse. Men li toujou bon lè nou gen de, lè nou jwenn fòmasyon nan relasyon yo, lè sa nou deja konnen kòman n ap jere maryaj la. Men si nou pa gen konnen kòman n ap jere maryaj la, se lè nou rantre anndan maryaj la, nou vle jere maryaj la, avan menm nou ranje sa, gen l ap fè ti bite kanmenm. Paske nou poko te ka jere sa. Nou vle pale w de pasyans. Pasyans se yon kalite lè nou gen lakay nou ki ede nou a konkretize rèv nou. Pasyans i toujou fè nou ap vize wo, i toujou fè nou ap travay pou nou kapab reyalize rèv nou, menm lè nou wè bagay la vin difisil, men nou konnen n ap rive kanmenm. Pasyans fè nou rete djanm nan kèlkeswa sa n ap fè. Men dèfwa, ou gen pasyans, men moun ki nan vi w la konn pa gen pasyans. E san pasyans, l ap difisil pou n rive, paske tout sa ki bon, fòk ou gen sa ki rele pasyans. Fòk ou peye yon pri, e fò w pasyante pou w rive ladan l. Paske Kanaran gen anpil soufrans nan dezè la avan menm ou rive Kanaran. Gen moun ki p ap soufri avèk moun, non. P ap soufri avèk moun. Si w pa ka sipòte m jodi a, ke m soti nan vi w. Si w pa ka fè tèl bagay pou mwen, ke m soti nan vi w. Si w pa ka reponn pou sipòte m tèl fason, ke m soti nan vi w. Men sa se yon moun ki pa gen pasyans. Men lè moun nan gen, lè nou gen pasyans, nou chita ansanm pou n planifye fiti nou. E menm lè sa ta vin di, n ap gen fòs ak kouraj e n ap rive kanmenm pa la gras de Dye. M pot yon ti, m vle pot yon ti konsèy pou ou. Si nou pa soufri ansanm, l ap difisil pou n vle soufri pou lòt. Paske lè nou soufri ansanm, nou gen kapasite pou n soufri pou lòt e nou gen volonte tou pou n soufri pou lòt paske nou soufri ansanm deja. Men lè nou pa soufri ansanm, nou p ap vle soufri pou lòt. Paske nou pa t soufri. Se wè m wè w sèlman konsa jodi a nou pa soufri ansanm, nou p ap vle soufri pou lòt. Kisa m vle eksplike? Dèfwa, nan relasyon yo, petèt nou lekòl, nou pa kapab sipòte lòt, yo konn kraze pou sa, paske nou pa ka sipòte lòt. Fi pa ka sipòte gason, gason pa ka sipòte fi. Nou gentan santi nou pa kapab rete. Se vre, mwayen ekonomik la, li bon anpil e nou pa ka viv san li. Nou p ap kapab viv san li, men pa gen moun ki te fèt avè l, fòk nou travay pou nou fè l. Men si nou fiyanse jodi a, nou pral chita ansanm pou nou planifye avni nou, men ki kraze sa paske m poko ka ede w jodi a, se pa sa ki rezilta a. Paske kwè m si w vle, si jodi a mwen rankontre w, nou annik rankontre, nou fin, m te gentan fin prepare tout avni m, ou gentan fin pre, sa, sa bon lè nou fin prepare, nou chwazi fè yon, men si nou chwazi fè yon menaj, men si fèt deja, sa pa yon rezon pou nou ta kraze sa, si ekonomikman palan nou pa kapab sipòte lòt. Paske, lè nou soufri ansanm, lè nou sonje kote nou soti, lè nou fin rive kote nou vle rive a, lè nou sonje kote nou soti, lè nou sonje se ansanm nou te konn ap, lè nou gen 25 goud, n ap achte yon ti pate kòde ansanm, n ap bay lòt mwatye, ou konnen gen, gen radi k pa ka fèt nan relasyon sa, gen moun ki pa ka vin rantre kraze relasyon sa, paske nou sonje kote nou soti. Lè nou sonje lè nou peye kamyonèt, si nou gen yon sèl lajan kamyonèt nou chwazi mache a pye pase nou pa ka ale kite lòt. Lè nou sonje jan de etap sa yo nou pase a, gen de bagay ki pa ka kraze relasyon nou ankò paske nou soti yon kote. E toutotan nou nan soufrans la, nou gen yon rèv a reyalize, nou gen yon rèv nou vle konkretize. Toutotan nou poko rive nan rèv la, nou santi fòk nou travay darachpye. Ebyen se sak fè lè nou rive kote nou vle rive a, se pa kenenpòt ti bagay kap kraze fwaye a. Men ann antann nou, si m gentan fin gen tout sa m gen pou m genyen, ou gentan fin gen tout sa ou gen pou genyen. Kèlkeswa ti pwoblèm ki genyen, si se pa la crainte de Dieu, m pap vle soufri pou ou. Ou te vin jwenn mwen prè, m te vin jwenn ou prè. Wap travay, map travay. M gen lajan, ou gen lajan. M ka pale avè w jan m vle. Ou ka pale avè m jan w vle. Si, tou si nou pa gen krentif de Dye. Èske w la avè m zanmi m? Men lè nou soti lwen, lè nou konnen kote nou soti avèk lòt, menm si se mwen menm sèl ki genyen, men ou te soufri pou mwen deja, se sa w fè w ap rekòlte la a. Men ann antann nou, nou rankontre nou fin gen lajan nou. Imedyatman m pa gen lajan, si te pa la crainte de Dieu. Hum. Paske lavi a gen sa ladan l, gen moute desann ladan l. Se sa k fè li toujou bon pou nou pran pasyans, pou nou soufri ansanm, e pou nou soufri pou lòt. Sa tèlman konn rive pli lwen. Gen moun konn fè tout, ki konn fiyanse. Yon vwayaj kraze relasyon an. Depi nan wout, lòt jwenn yon lòt, yo kraze relasyon an. Men si Nou gen la crainte de Dieu. Nou gen la crainte de Dieu. Nou gen konsyans, nou sonje kote nou sòti avèk moun sa a. E gen anpil moun ki pe, ki sibi sa. Gen anpil moun ki pase nan etap sa. Nou soufri ansanm ake moun nan. Nou pase anpil mizè ak moun nan. Lè moun nan vin rive nan yon pozisyon kote nou te kapab fè vi nou ansanm. Ou gentan pa bon pou moun sa ankò. Li santi se yon lòt pou l ta kapab wè. Si w ap pase yon mizè konsa, ke Bondye ba w fòs nan moman an. Ke Bondye ranfòse w nan moman an. Ke Bondye ba w yon, bay ou yon travay pou fè. Gen anpil nan nou ki tris nan moman an akoz de sa yo. Dèfwa, nou konn pa chwazi soufri ansanm avèk yon moun tou. Nou santi n ap pi bon la. Se vre, ekonomikman palan nou pi bon, men èske genyen santiman nan relasyon sa w ap wè kite youn, wè kite youn pou pran? Èske gen santiman nan lòt sa w pral fè a? Paske pi gwo bagay ki ka kenbe yon relasyon, Se lè nou renmen lòt, nou chwazi viv avèk lòt. Toujou mete Jezi devan nan tout sa n ap fè. Nou vle pote kèk ti konsèy pou ou. Renmèt Jezi relasyon an. Kite l rantre ladan. Kite l fè sa l vle ladan. Kite l dirije nou. Rèspèkte lòt. Chwazi soufri ansanm demen pou nou kapab soufri pou lòt. La, n ap wè ki mèvèy n ap fè. Paske si nou pa chita ansanm pou n planifye, pi devan, nou pral peye sa. Paske lè nou vle planifye a gen de, gen okazyon n ap gentan rate yo deja. Men depi kounye a, chita ansanm, planifye. Sa youn nan rezon ki ka koz nou reyisi. Se vre dèfwa nou wè menaj yo byen bon, yo byen bèl, yo ap byen mache, men lè nou rive nan fwaye a, se deblozay. Gen yon rezon ki konn fè sa. Lè nou menaj, oubyen lè nou fiyanse, nou pa bay tan nou pou nou kapab pale de fiti nou. Se vre, nou n ap pale bèl ti koze, se vre, y ap nouri Y ap nouri santiman nou. Ti koze yo bèl, yo enpòtan, men gen lòt bagay tou fòk nou pale tou. Fòk nou planifye avni nou, demen kòman nou vle ye. Demen kijan nou ta vle ye, ki aktivite nou ta vle fè. Fòk nou planifye bagay sa yo. Se konsèy mwen m te pote pou ou jodi a. Sispann enpasyan lè nou nan pwoblèm yo. Apre sa nou pap janm ka rive si nou pa gen pasyans. Fòk nou gen sa k rele pasyans nan lavi nou. Fòk nou aksèpte soufri ansanm pou nou soufri pou lòt. Si ou m santi fòk nou kraze sa paske ou pa ka ede m, m ap peye sa pi devan. E si w santi fòk ou kraze sa paske m pa ka ede w, ou pral peye sa pi devan. Paske li toujou bon lè nou soufri ansanm, enpi pou nou vin ka soufri pou lòt. Pès, anyen p ap ka divize nou ankò, paske nou gentan fin pase tout etap ki pi di yo lè nou rive Kanaran. Paske dezè a te gen tout sòt de maladi. Te gen grangou, te gen swaf, te gen tout bagay, men nou te rete la. Nou te kenbe la. Ebyen pi devan na va temwaye. Pa sispann kite Bondye rantre nan relasyon yo. Envite Bondye nan relasyon yo zanmim. E wap wè mèvèy. Menm lè ou te devan, dèyè lap metew devan. Ou te agoch lap metew adwat. Ou te anba lap metew anlè. Li kapab fè sa. Li vle fè sa. Sèlman remèt li. Se te konsèy mwen pou ou. Rete avèk lapè de Dye.